Ou mande m avèk ki santiman, avèk ki santiman mwen te fè desen an? Non, pa desen, nou poko la, avèk ki santiman ou la avè nou la aswè a nan show a, e, ki... M ka di, bon, se yon kokennchenn kontantman pou mwen, pou m nan show a, paske e sa fè m plezi, m toujou, m renmen travay w ap fè a. E sa se anpil plezi pou mwen nan show a ansanm avè nou aswè a pou m live ansanm avè w. E m konnen plezi ap toujou nan mwen, ap toujou gen kontantman pou m patisipe nan show sa. E pou m tande l tou. Ok. Alright. Dakò frè m. Mèsi anpil. Donk kounye a la menm, pale nou yon ti kras de ou, e pou moun, paske jan n di a, e pou anpil moun, ou son, e gen anpil moun, bon, majorite a, yo pa t konn kiyès ki ou menm. Donk pou moun ki pa konnen w, pou moun ki pa konnen w, fè yon ti brèf e byografi de ou menm, kiyès ou ye, kote w sòti, kijan w rele, e pale nou menn, ann pale. E mèsi kamarad pou kesyon an. E pou moun ki pa konnen m, e non ke manman m te ban mwen se Tayèt Schneider. Tayèt Men pandan m t ap evolye antank atis, wi. Pandan m t ap evolye antank atis, m te vin bay tèt mwen non Mèg Black. E nan lide pou mwen te ka e pote yon chanjman avèk mwen menm paske mwen te vle vin chanje tèt mwen konplètman. Epi mwen se yon moun ki renmen moun anpil, mwen fè penti, mwen fè pwezi, ekri. Epi mwen se yon kwafè tou, dèfwa m penyen, dread e tou sa. E mwen se yon kamarad ki vrèman enterese de tout sa ki gen rapò ansanm avèk ar. Menm ke peyi kote m ap viv lan, li pa twò konsantre l sou sa, men mwen menm mwen fè ar pou mwen viv. Mwen se yon moun m ka di ki toujou envesti l nan tout sa ki gen rapò ansanm avèk moun. E se youn nan rezon ki te fè e zak li te poze dènyèman an, li te arive poze. Ok, ok, ok. Sa li menm, ok, sa, ok, sa li menm, ann kite l, paske la, e sa w te fè a tèlman vo, li tèlman vo nan zye lemonn an jeneral, n ap kite sa a, nou fè yon poze sou li. Kounye a la, pale nou de ou pito, paske youn nan bagay ou di m la talè, ou di m konsa, ou te bezwen chanje. Manman w te, e non, ou fin ban nou non familyal ou, donk ou di ou menm ou te bezwen chanje bagay yo, ou te bezwen chanje ou menm. Donk, nan ki sans ou te bezwen chanje ou menm nan? Ok, chanje mwen menm nan kisa? Paske mwen se yon moun ki mens, sa vle di m pa gwo, moun te vle ban m non, ki rele m Zo, rele m Ti Zo, rele m Alò nan bon, alò nan jan nou renmen, alò nan jan nou konn di l la, ou se yon sexy boy. Yeah. Ok. Kounye a, afòs ke yo vle ban m non sa yo, men non sa pa t vle rive sou mwen vre. Epi mwen menm, mwen vin pote yon non kote ke m pral fè non sa, m ka di, tounen yon anblèm, lè yo di non sa, yo pa tou senpleman wè yon moun ki mèg, men yo wè yon lòt bagay, yo wè yon espwa ladan l. Ok. Se nan ide sa m te di ke non sèlman m ap rele tèt mwen mèg, men lè yon moun di mèg, l ap di kèt sa se entèl ki toujou fè sesi, ki toujou fè sela, toujou fè poze yon aksyon ki bon. Ok. E nan fòs ke m di m ap vin chanje, m ap vin chanje non sèlman pou m chanje pou m vin yon pent, men pou m yon moun tou. Pou m yon moun, pou m envesti m nan moun. Ok, ok. Pou m envesti m nan moun, pou mwen, e pou m trè imanis. Ok. Se nan sans sa m te vin di m ap chanje, pou moun, pou m reflete m nan moun. Sa vle di, lè moun wè m, pou santi yo jwenn espwa nan mwen. Ok. Se sa tout wòl mwen, pou m santi lavi m ta reyisi mwen menm. Ok, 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 ok. E la nou konprann. E la kounye a la menm, e m panse sa anpil jèn k ap tande show sa ta sipoze pran w kòm yon egzanp paske wè, non sèlman ou pa, ou chanje lavi w e ou pa t vle kòmsi pou di w sèlman atis, kòmsi pou di w atis pent, men ou te vle kòmsi lè yon moun wè w lan wou pou l wè espwa. Donk sa vle di w se yon moun ki renmen moun. Ok. E men, di nou nan ki fanmi ou leve, èske ou leve nan yon fanmi ou te gen manman avèk papa ki t ap sipòte w jiskaske ou rive kounye a, ou di mwens èske, pale nou de antouraj ou? E bon, mèsi pou kesyon an. Bon, mwen menm, m pa leve nan yon fanmi ki gen papa, paske tou senpleman, m leve nan kay avèk manman m ki te fè 9 pitit. Epi mwen, papa pa m, mwen pa t gen posiblite pou m te grandi avè l, paske depi oparavan, bon, swa li te desede, swa li te lese manman m, bon, m pa konnen. Ok. Men m leve ak manman m sèlman. E sa pa t fasil, sa pa t fasil ditou. Men, se paske sa pa t fasil ki vin bay moun mwen ye jodi a. Paske, m te toujou di, kèt, kòm sa pa bon, non sèlman fò m soti tèt mwen, e fò m soti yon moun ki pou epanye moun de sa mwen te viv la. Paske gon bagay m toujou fè lakay mwen chak samdi, chak samdi maten, e mwen reyini yon pakèt timoun nan katye a, lakay mwen yo vini, sa m konnen nan penti lan, m montre l yo, sa m konnen nan atizanal, mwen montre l yo gratis. Ok, ok. Se sa. Ok. Sa lakoz ke sa pa t fasil mwen, e m ka di mèsi lavi paske sa pa t fasil mwen. Si sa te fasil mwen, m te ka pa moun mwen ye jodi an. Ok, ok, ok. E m ka di tou, m grandi nan yon katye kote ke m ka di mwen m se sèl nèg, m se sèl pwofèt ki pwofèt lakay li. Paske nan katye kote m grandi an, lè m ap fè yon aktivite, moun yo toujou vin konsome pwodui m. Si m ap fè pòtrè sou mayo, yo toujou achte l. Lè yon moun bezwen atis, yo toujou vin rele m. Sa vle di katye m te grandi an, yo te ede m soti sa m genyen nan mwen an ki se talan m genyen an ki se atis pent. Ok. Donk sa vle di, alò, jèn gason k ap leve nan katye bò lakay ou, donk ou te jwenn sipò moun nan katye a. Wi, wi, sa te fèt, m jwenn posibilite sa. Ok. Donk, gon bagay ou sot di la talè, ou di konsa ke ou toujou reyini yon pakèt jèn lakay ou le week-end pou fè pent ansanm avèk yo. Donk sa vle di èske ou fè, èske kòmsi se yon bagay ou fè regilyèman, donk ou fè yon kou pou timoun ki, alò, sa k vle aprann, èske kòmsi ou fè, èske se yon bagay regilyèman, donk ou fè chak wikenn pou moun ki vle aprann, ou di mwens èske ou fè yo peye yon frè, ou di mwens èske ou just ap travay, w ap fè sa, w ap fè sa w te sipoze fè? Non, men ki jan l ye. Mwen, m toujou ap di sa, m se yon moun k ap fè penti pou m viv. Sa vle di, m ap fè lajan pou m fè penti, m p ap fè penti pou m fè lajan. Oh, ok, ok. E mwen menm, lè m gen kòb nan men m, m toujou achte penti. Ok. Chak samdi, m toujou fè l, timoun vin aprann pentire, aprann desine gratis. Nan mezon an. Paske mwen menm, m gentan konnen ke pa gen anyen ki la, pa gen anyen la ki enpòtan vre. Pa gen anyen la ki enpòtan, se sèl moun ki enpòtan. Wè, vwala. Pa gen anyen la ki enpòtan, ou gen yon milyon sou kanè w, ou gen 2 milyon sou kanè w, sa yo pa enpòtan, sa yo pase y ap pase, sèl moun ki enpòtan. Vwala. E sa fè nou gen slogan nou isit ki se sèl lanmou k ap rete. Sèl lanmou k ap rete. Sou tout rezo, w ap wè nou tout an Ayiti, nou toujou gen yon slogan ki di se sèl lanmou k ap rete, sèl moun nou renmen, se lanmou k ap gide nou, se konsa nou toujou pale. Wè, paske m sonje, premye, paske mwen menm, paske m sonje lè m ekri w, epi nou kòmanse pale, m t ap felisite w pou gwo travay sa w te fè a, epi gon bagay ou pa janm sispann di, e ki se lanmou nan mitan nou. Non, m pa tande non, reprann mwen silvouplè. Non, m di konsa ke m sonje lè m avè w nou t ap pale, premye fwa nou pale, mwen m te ekri w pèsonèlman pou m te felisite w pou jès la, epi gon bagay ou pa t janm sispann di, e ou tèlman, paske se pou m fè swit avèk sa w di a, e ke ou menm ou se yon moun k ap pwojte lanmou, gon bagay ou pa t janm sispann di m nan mesaj m ap ekri avè w, ou toujou di anpil lanmou nan mitan nou. Ah wi, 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 sa e konsa, paske nou kwè nan sa anpil. Ok. Men, ok, èske w fyè de tèt ou jounen jodi a? Paske tou senpleman nou konnen, nou konnen, nou konnen, nou pa bezwen, paske nou tout nèt konnen n ap viv, lè w se Ayisyen w ap viv ann Ayiti, donk nenpòt sa w gen kòm talan, li prèske pa ka ede w paske Leta peyi n pa ofri n anyen ditou. E ou menm, jiska prezan, èske w fyè de tèt ou? Èske ou santi ou sou bòn vwa? Bon, wi, mwen, sa m ka di, wi, m ka di ke m fyè de tèt mwen. Poukisa m ka di ke m fyè de tèt mwen? Lè ke nimewo pa m, yon frè pran nimewo m, li konpoze m pou l, li konpoze l pou l felisite m, pou l retwouve, pou l di m ke l retwouve m nan mwen, sa, se yon plezi li ye. Paske travay mwen, se te fè kè lòt moun kontan. Ok, ok, ok. Se fè kè lòt moun kontan, se ede moun. Sa vle di, lè travay sa yo, m arive fè yo, anben fyète a m ka jwenn li la. Ok, ok, ok. All right. Se travay sa. Wi. Ou mèt ale, wi. E, tankou si w ka swiv, si tankou la yon moun ta swiv paj mwen sou Facebook, si l ekri Mèg Black l antre sou Facebook l ap swiv mwen. Sa vle di, sa l ap wè, sa l wè sou Facebook yo, sa l wè a e mwen li ye vre. Sa vle di, mwen menm m pa pwojte yon bagay epi nan reyalite m yon lòt bagay. M toujou bat pou m pa fè sa. Sa w wè m pwojte a e li m ye. Sa m moutre nan, sa m moutre a, okipe. Sa w wè m moutre a e li mwen ye. Ok, donk sa vle di ou pa moun k ap fake moun kòmsi, e pou di kòmsi w ap vann yon bagay ke w pa ye. Non, m pa sa. Ok, ou pa sa. Non, m pa sa. Donk sa vle di, sa w ap vann nan, w ap vann love, w ap vann lanmou, e w ap vann kòmsi art lan, e w ap vann renmen tout moun. Donk sa se li menm, se moun sa w ye. Wi, wi, wi. Ok, men m toujou bat pou m kenbe l, menm si l pa fasil, m bat pou m kenbe l. Menm lè l pa fasil, ou bat pou kenbe l. Donk sa vle di ou jwenn anpil, ou jwenn anpil, dèfwa ou jwenn dekourajman, e donk men ou toujou bat pou kenbe l. Bon, wi, m ka di m kontre anpil dekourajman, sitou bon, m konn leve yon jou lakay mwen, m pa gen penti. Timoun konn vin travay lakay mwen, afòs ke m pa gen penti, se kreyon sèlman m travay. M pran kreyon travay sèlman, sa m bezwen lan. E kisa ankò? Bon, m konn leve m pa gen kòb pou m manje menm. Sa m bezwen lan, m pa gen kòb pou m manje. Men kanmenm, m la, m ap avanse, m ka gen yon bagay, yon aktivite m ap fè. M kanpe nan, m pa ka jwenn sponsor, m pa ka jwenn sipò, m pa ka jwenn anyen. Men nou toujou kontinye. Paske sa m ap fè a, m p ap fè l vrèman vre pou m gen lajan, m ap fè l. E m ap fè l pou fyète moun, pou kè kontan moun, pou kè kontan m tou, e sa, se konsa. Ok, ok, alright. Kounye a la menm, èske ou menm lan pent w ap fè a, èske w kòmsi, èske w jwenn de moun ki vin, èske w jwenn kontra, tankou moun ki ekri w la, yo di m ta renmen yon foto, yon bagay konsa, èske w jwenn, èske w manyen ti monnen, pou m byen presize, paske m pa ka di w ap fè kòb ladann, vi ke nou nan yon peyi konsa, èske w jwenn moun, èske w fè biznis lan sans ke ou jwenn moun ki rive sou atis la ki di m ta renmen gon foto la, ou di m ta renmen w desine m, èske w jwenn sa yo deja? Bon, m ka di m jwenn yo, m pa jwenn yo souvan non, men m jwenn. Paske lè m ap travay, m travay byen, m pran san m pou m travay, paske m toujou bezwen fè moun nan, kè moun nan kontan. E mwen, m se yon moun, lè m bay moun nan travay la, m toujou bezwen li rele m annapre pou l remèsye m ankò. Sa fèt souvan. E mwen, m ka kontwole konbyen fwa m fè yon travay pou yon moun, li pa t satisfè. E sa te deranje m anpil. Sa vle di, wi, m jwenn, men m pa jwenn souvan, men m jwenn. Paske si m pa t jwenn, e vrèman vre, m pa t ap ka kenbe, paske sèl sa m gen nan men m kòm pwofesyon, ki se ar la, m pa gen lòt bagay ankò. M jwenn. Ok, donk, ok, ok. Donk sa vle di ar lan se avè l ou fè tout sa ou gen pou regle l, yon peyi ki pa ofri moun anyen. Wi, wi. Ok. Alright, men èske se yon bagay ou t al aprann lekòl, ou di mwen se yon don ou leve ou jwenn li konsa? E m p ap di m t al lekòl non, m leve avèk, m leve m jwenn m ap desine, m jwenn m ap desine, men au fil des années, lè m fin fè etid klasik mwen, m te di bon, e fòk mwen ale yon kote, m te jis fè centre d'art, paske m se yon moun m pa twò renmen ale lekòl, bagay sa yo, paske m pa twò renmen tout prensip sa yo. Paske pou m ale lekòl leve maten, m pa renmen sa yo, paske m renmen pou m lib. M renmen pou m vwayaje, m renmen vwayaje, m renmen anpil bagay, m pa twò renmen al lekòl ke sa vre. E se pa pou m voye yon mesaj bay moun pou m di yo pa al lekòl non. Men mwen menm an gwo, sa m te di w lan, an gwo m pa twò renmen sa. Paske m pa renmen anyen sentre m, m pa renmen anyen sentre m. Sa vle di se ou menm pou gen kontwòl bagay ou, se pa yo pou gen kontwòl ou. Wi, wi, se mwen, se konsa. E sa vle di m fè centre d'art, m ka kwè m gen 2 zan depi m fè centre d'art, pou le moman la m a laj de 26 ans. Oh, à l'âge de 26 ans, trè jèn, jèn gason, jèn gason k ap evolye nan yon peyi ki pa ofri anyen. Ok, e kounye a la, n an antre nan dosye ki frajil e sansib la. E sa pa gen twò lontan, gon gwo zak ki fèt, sa te revòlte tout Ayisyen nèt an jeneral, kote ke gon jèn demwazèl k apèn fin fè filo, ki pa menm fin pran rezilta kòmsi pou l konnen èske l pase ou pa, epi y al jwenn li mouri sou yon pil fatra, bagay sa revòlte tout moun nèt an jeneral. Epi aprè kèlke jou, ou gen foto pa w ki t ap fè la une de l'actualité sou entènèt la, kote ke tout moun, pami yonn nan gwo medya ki te poste l, te gen Ralph Douce ki te poste l, te gen tout konpayi 20, te gen Choka, tout moun nèt te poste foto a pou ap pale de jèn gason sa ki fè yon gwo travay. e ki fè on gwo travay, moun yo te renmen. Men kounye a la, ann pale de, tande, paske nouvèl la te rive sou ou, menm jan l rive sou nenpòt lòt Ayisyen k ap viv, swa nan peyi a, oudimwens ki pa nan peyi a. Lè nouvèl sa rive sou ou, kòman w te santi w e sa k te fè w fè gwo, kisa k te pouse w fè gwo jès sa a ke jounen jodi a ki vin tounen, m ta ka di, m pa konnen, m pa konn ki non m ta ka ba li, men ki tèlman gen anpil enpòtans nan zye lemond, depi se Ayisyen k ap viv nenpòt kote atravè lemond, yo vin pran ou menm kòm on moun ki saj, ki enb e ki renmen moun, epi yo vin pran w tou pou on ewo, si n vle di l konsa. Donk, kijan w te santi w lè w tande nouvèl la e kisa k te pouse w al fè jès sila? Ah wi, e mwen m te ka di m sa te vrèman frape m. Sa te tèlman frape m, menm videyo demwazèl la yo te fè, m pa t twò ka alèz pou m gade l. Ok. E tou lè y ap pase l bò lakay mwen, moun mete sou stati, m pa t janm ka alèz pou m gade l. Men, m te di kèt, e aksyon sa a, kèt, fò n fè, antanke jèn gason nan katye a, fòk nou poze yon aksyon. Aksyon nou te arive poze, kote demwazèl la tonbe a, nou retire fatra ki nan tout zòn nan nèt. Epi mwen menm ki se atis pent ki nan katye a, mwen m ap desine, m ap desine, m ap di ban m voye yon imaj, ban m fè yon aksyon. M ap fè l, men afòs ke jan isit ye, m pa panse ke l t ap fè ekla sa. Men, bon chans mwen aksyon an depase m, li fè ekla, ekla m pa t menm panse menm. Paske m te di n ap voye yon imaj ale, nou pa konn kote imaj la ka rive. Pou nou di ke non, moun pa dwe mouri konsa an Ayiti, moun pa dwe viv konsa, jèn pa dwe ap pase konsa an Ayiti. E bon, vrèman, chans, bon chans pou nou, imaj la vre, li fè wout li, e imaj la fè wout li vre, nou retire imaj demwazèl la nan fatra a, nou mete l anlè nan zye lemond antye. Waw, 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 waw. Sa s on gwo jès, sa s on gwo jès bòdè. E se youn nan bagay ki te fè mwen menm pèsonèlman m kontakte w e m te ekri w an prive pou m di w mèsi pou jès sa. Donk sa vle di, bon, èske se bò lakay ou sa te rive? Kòman? Èske se bò lakay ou nou te vin jwenn demwazèl la mouri? E wi, e tou pre zòn nan, tou pre nan zòn nan menm, e nan zòn nan m te jwenn li. Kote m jwenn li an, se yon kote ki yon ti jan plizoumwen abandone, plizoumwen abandone kote la, e moun pa gen kontwòl ou lè w ap jete fatra leswa. Ok. Oswa, e bon, menm la, menm nan espas la, dèfwa menm nèg konn kanpe la pou yo fouye moun. Nan menm espas yo jete ti dam nan. Espas la li menm yon ti jan plizoumwen apa. Ok, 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 ok. Donk se yon espas e ki pa frekantab lanwit ditou? Wi, wi. Ok. Donk sa vle di, èske se ou menm ki te wè e nan demen lè nou leve dimwens, e bon, nou pèdi sitwayen an wi la, m panse ke anpil moun t ap vrèman renmen tande, men m panse ke misye ap rele nou bak kanmenm, e nou paske nou potko fin pale, n apèn t ap pran dosye sa a. E n ap tann li rele nou, men pandan l ap rele nou la, nou pral jwe, n ap kontinye an mizik. E paske misye di yon bagay la ki rete nan lespri m. Misye di ke li menm, li konn leve yon jou, li konn leve, li pa menm gen manje pou l manje. Konprann? Li konn leve, li pa menm gen penti pou l travay. Men li kontinye ap pwojte imaj bon moun nan. Li kontinye ap pwojte sa l vle. Ou konprann, sa l vle ye antanke moun. E m panse ke li enpòtan pou ou menm ki jèn pou toujou kenbe lin ou. E se sa k rive anpil jèn ann Ayiti, yo pa kenbe lin yo. E yo pa ka soufri. Yo pa renmen soufri. Yo pito al fè bagay ki ilegal. Men m ap di w byen, w al fè yon bagay ki ilegal, li p ap itil ou anyen. Li p ap itil ou anyen, li p ap itil ou anyen ditou. Donk, sa k ap, alò, sa k ap itil ou, se kenbe lin ou, kenbe sa w ap fè a. Kite yon mesaj, menm jan ansanm avèk jèn gason sa a. E nou pral eseye fè kontak avèk misye ankò. Ki li menm, men misye li rele la, nou pral eseye rantre, ban n wè si n ka pran l bak. Alo, zanmi. O, Wè, eskize m, e mwen kominikasyon te koupe. Oh, pa gen danje, sa rive, sa rive, sa rive dèfwa. Wi, e sa rive, men kounye a la nou t ap pale de, èske kòmsi se ou menm ki te wè l lè w leve oudimwens se lòt moun ki te wè l? Non, se pa mwen ki te wè l non, afòs, e pa mwen ki te wè l. M tèlman pa t wè l, se nan videyo moun ap moutre l, tout moun ap di ann al gade, mwen menm mwen pa t deplase pou m al gade l paske jan de imaj sa yo m pa twò alèz pou m gade yo. Ok, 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 ok. Donk apre sa, nou menm, ou menm avèk lòt jèn sou katye, nou mete men, nou di n ap netwaye, n ap netwaye, n ap netwaye kote yo jete l la. Wi, wi. E gen moun, sa chak moun ki ka fè yon bagay, gen moun k ap voye kabi, sa k ap netwaye, nou rele meri a, bò sòs pou nou meri an vini, l ranmase fatra yo pou nou lè l fin sanble yo, paske fatra yo te anpil. Ok. Epi mwen menm m ap distribye, nèg ap pentire mi, chak nèg ap fè yon travay pou jounen an ka reyisi. Donk sa vle di se yon travay kolektif li te ye, donk ou menm ou se, Wi, se yon travay kolektif. Ou se te atis la ki t ap desine, ki t ap desine a, men te gen lòt moun ki t ap pentire, se moun ki t ap netwaye tout bagay. Wi, wi. Donk ou menm, èske se yon moun ki, jan m te di l talè a, èske se yon moun ki te di w fè l, oudimwens ou menm menm ou di kèt, bon m voye mesaj sa a ale pou montre ke gen bon moun nan peyi a toujou? Ah, anfèt, m te gen ide, m te ka di m gen ide a fè l, men ide a kòmsi, e kòmsi li leve nan nou ansanm, paske ki jan l ye, se chita n chita ansanm, n ap di kisa n panse n te ka fè aprè yon bagay konsa. Pa egzanp, de se n ap di kisa n panse n te ka fè yon bagay konsa, m di kèt, m ta desine, nèg yo di kèt, desine a pa mal non. Epi, nèg yo di, an men sa n ap fè, men m gen kòb m ap achte penti, chak nèg di ap achte yon bagay, chak nèg di ap bay yon bagay, epi nou fè l. Se konsa, men pandan n ap fè l pandan jounen an, gen lòt nèg ki wè n ap fè l, epi ki kontinye, ki vin ap antre nan sa n ap fè a tou. Ok, ok. Donk se de moun ki pa t nan pwojè a, men yo tèlman wè mesaj lan pozitif epi yo antre. Wi, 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 paske pandan jounen an, nou fè 2 jou ap fè sa. Nan premye jou, dezyèm jou, paske espas la yon ti jan gwo, e te gen anpil fatra ladan tou. Nou fè desen an 2 fwa, nou fè l devan, epi nou fè l nan espas menm kote kò a te tonbe a. Oh, ok. Donk sa vle di nou fè desen an 2 fwa? Donk nou fè l kote. Wi, nou fè desen an 2 fwa. Wi. Ok, ok. E menm nan menm imaj sa, kòm moun k ap gade show a la sou Facebook, yo ka wè ou menm, paske nou te pran foto ou e avèk pandan k ap desine jèn demwazèl la ki pèdi lavi l la. E men an aprè, non sèlman foto a vin fè anpil tole sou tout entènèt la, men nou te wè yon pakèt atis ki te pral nan menm espas sa a, kote ou te desine, kote ou menm avèk zanmi w yo, nou te fè, nou te netwaye epi nou te desine foto manzè. Alò, dezole, foto jèn demwazèl la. Men, kounye a la menm, èske ou gen yon atis ki rive sou ou ki vin di, bon, mwen, m felisite w pou jès sa a? E wi, m toujou jwenn, m toujou jwenn, m ka di m toujou jwenn entèvyou, m toujou jwenn moun k ap mande m fè atik, tout bagay sa yo. E m toujou jwenn bagay sa yo, wi, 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 wi. Paske aksyon an, li, non sèlman, li rive sou yo, toujou bezwen, yo toujou bezwen pou m esplike yo lanmou, lanmou ki nan mwen an, yo toujou vle pataje l ansanm avè m, yo jwenn anpil esplikasyon de aksyon an. Men kounye a la, m ap pale w de atis ki t al depoze, m ap pale w de atis ki t al depoze flè nan espas la. M pa tande non. M ap pale w de atis ki t al depoze flè nan espas kote w te fè desen an. Èske yo te pale avè m? Non. E sa pa t twò fèt non. Paske, bon, atis yo genlè te twò atis. Yo genlè te twò atis. Wi, paske bon, jou a sa pa t fèt, akòz ke m t ap kontinye desine, yo tann li parèt, yo fè foto, yo depoze flè, apre sa, y ale. Men sa pa moute nan tèt yo pou yo di kèt, m ta renmen konn ki jèn gason ki fè gwosè travay sa a. Bon, sa pa moute nan tèt yo, e mwen, sa pa moute nan tèt mwen tou pou m al pale avè yo, bon. Non, men, egzakteman, ou menm travay pou fè, se pa, e m byen kontan tou, se pa wòl ou pou t al fè sa, paske sa k te enpòtan, ou te gentan fè l deja. Ou konprann? Wi, wi. Ou te gentan fè l deja, ou fè yon gwo jès konsa, donk m panse se, menm jan atis yo t al depoze flè, ap pran, ap fè foto, ap fè videyo, ap degaje santiman yo, mwen m panse ke yo ta pral mande kiyès ki fè, e kiyès ki desine ti dam nan byen konsa, m panse yon atis, menm lè pa ta tout, men m atann de twa, m panse de twa nan yo ta pral vin, ta pral mande kiyès ki tèl atis, epi m panse yo ta pral vin sou ou, epi yo felisite w. Mwen prale, mwen prale. E reponn dènye sa w di a mwen, tanpri. Wè, m di konsa, mwen menm m panse ke anpil atis ki t al jete flè nan menm imaj sa a ou fè a, m panse yo ta pral, m panse yo ta pral, m panse yo ta pral chèche konnen ki jèn gason sa ki fè gwo travay sa a pou yo te felisite w. Ah, e wi, bon, mwen, e afòs ke mwen m te panse sa, se paske anpil nan yo toujou ap fè mizik konsyantize moun, yo toujou ap fè pòz ke, yo toujou ap pale, fè stil mizik sa yo, bon. Afòs ke aksyon sa fèt, bon, sa genlè pa t pase nan ide yo tou, afòs ke yo pa t mize tou, bon, m pa konnen. Men nan moman an, mwen, sa ki te esansyèl pou mwen, m te jis fè l, epi m kite moun nan a tout libète pa l. Bon, donk sa vle di ke, e pou moun k ap, pou moun k anba live yo la, pou moun ki ap swiv sou radyo a, donk, jèn gason sa pral vin fè gwo bagay sa, li pa t gon atis ki te rele l pèsonèlman nan atis nou te wè ki t al jete flè yo pou ki te felisite l. M twouve sa se yon gwo erè yo fè paske si w fin fè yon travay konsa, okontrè se nan pye travay la y al lage flè. Paske e pa Bondye ki vin depoze imaj ti dam nan la. Donk se ou menm ki fè l. M panse yo t ap chache konn kiyès egzakteman ki te fè gwosè travay sa. Donk m vrèman dezole. Oke. Men kounye a la menm, sa fin pase, e bon, m sur ke gen moun k ap ekri w sou Facebook ki k ap felisite w. Men kounye a la menm, pou moun k ap tande Don the Don Show la, pou moun ki live sou Radio Gwo Mòn FM, si yon moun ta bezwen e rantre an kontak ansanm avè w, swa pou fè yon foto, pou desine yo nan foto, oudimwens pou ta felisite w, kòman ou ka rantre an kontak ansanm avè w, frè m? Li ka fè sa, swa li ekri m sou Facebook, li ekri Mec Black. Mec Black, Mec Black la, alò Mec Black la se an kreyòl, Mec Black. Alò, wè, Mec Black. An kreyòl, m ka di Black la an anglè, B-M-E-G, Black, B-L-A-C-K. Egzakteman. Alò se M, M E, aksan grav, G. G, wi. Epi Black, jan yo konn ekri Black la. Dayè menm la, yo konn kòman pou yo ekri Black la deja. B-L-A-C-K. B-L-A-C-K. Donk sa vle di se konsa moun ka ekri w. Men si yon moun vle rantre an kontak ansanm avè w pou ekri w, e si yon moun bezwen yon pwojè. Li ka rele m nan 5, 44 14 90 92. Paske mwen, m toujou mete m ouvè avèk tout moun. Ok, rebay nimewo ankò frè m silvouplè. 44 14 90 92. 44 14 92 90? 90 anvan, 90 92. Ok, 44 14 90 92. Epi, ok, frè m, fò m di w byen, e gen Fedson Express depi Chili. Mesye sa a, se yon mesye ki toujou, mesye sa li gen minit, I mean, pa minit, li gen biznis Chili, kote ke si w bezwen vann minit sou telefòn ou, li ka fè w vann, li ka ba w aksè, li ka ba w mwayen pou vann minit sou telefòn ou. Donk, si w bezwen fè yon transfè, ou menm ki Chili, ki ta bezwen voye manje ann Ayiti, donk ou ka fè tout bagay sa yo. E Fedson Express di li menm li pral fè yon jès ansanm avè w aswè a. Ok, ok, mèsi. E kòmsi, youn nan bagay m vle w konprann, jès sa w fè a, li pa gen pri. Li pa gen pri. Men gen Anpil moun di m sa. Wè, li pa gen pri. Se yon jès san pri. Men, tout moun lonje men yo kote yo kapab. Donk sa vle di, e Fedson Express chwazi pou l di konsa li menm, li te ekri m talè a, li di m Don Lolo mwen menm m bezwen fè yon jès ansanm avèk atis la ki te fè gwo jès sa a. Ou gen Fedson Express ki pral fè yon jès ansanm avè w. Ok frè m? Ok, mèsi, mèsi davans. Fedson Express, e atis la tande, li di w mèsi davans. Donk non an, E bay nou yon lòt fwa ankò, menm pou moun ki bezwen, ta renmen, bon, tande, li enpòtan. E pou moun ki bezwen fè yon jès avèk atis la, ki ta bezwen fè yon transfè pou, paske yo pa ka peye, jan m di la, yo pa ka peye w. Si sa w ta fè a la, si te kòb ou t ap mande, monchè, m pa konnen, ou pa t ap konn ki kantite kòb pou mande. Men, bay non an, epi bay nimewo telefòn nan, si yon moun vle fè yon jès ansanm avè w. Epi, tande byen, m ap tou di moun sa, si yon moun bezwen fè jès ansanm avèk atis la, epi lè l ap di non an la, ou pa gentan kenbe non an, ou di mwens ou bliye, depi w ekri Don the Don Show sou Facebook, n ap mete w an kontak avèk atis la, epi pou fè l yon jès. Dayè, e desanm li ye, dayè jèn gason li ye, li renmen moun, li pa nan sa k pa sa, li p ap travay, se penso l kenbe. Donk, m panse yon jès ap enpòtan anpil pou nou fè ansanm avèk li, si tout bon vre, nou renmen jès sa l te fè. Yon lòt fwa ankò, bay non an konplè, epi bay nimewo telefòn nan, frè m. E ok, pou non an, se, non ki sou pyès mwen, se Tayet Schneider. E m ap eple l. Ok, eple non. Tayet, se A Y E double T E. Tayet. Schneider, se S C H N E I D E R. Ok, re-eple l ankò pou m bezwen make sure ke moun yo genyen l. Wi, Tayet, T A Y E double T E. Schneider, S C H N E I D E R. Ok, donk sa vle di se konsa, e moun ka antre an kontak ansanm avè ou, si yo vle fè yon jès ansanm avè w. Donk premye moun nou gen la ki se premye, alò, youn nan sponsor nou gen la, se premye sponsor show sa ki se Fedson Express, kote mesye sa li menm li vann minit, li vann, alò li pa vann minit non, li ka fè w rantre lan biznis telefòn pou vann minit sou telefòn ou, telefòn ki nan men w lan, ou gen dwa fè biznis avè l, e misye ka fè w vann minit, epi li ka mete w nenpòt biznis ou vle fè a la, depi w bezwen, ou menm ki Chili, ou bezwen voye manje an Ayiti, tcheke Fedson Express, e ou ka tcheke l sou Facebook, Fedson, depi w ekri sou Facebook, ou ekri Fedson, Fedson, donk, e li ap jwenn mesaj la. Donk, Fedson Express se premye moun la nan show a ki di ke li pral fè yon jès ansanm avèk atis la. Bon, m p ap kenbe w twòp, e paske nou fè bon ti pale la, e m ap di w mèsi, m ap di w mèsi anpil paske ou se yon nèg ki vrèman saj, paske depi premye jou m te ekri w jiska nos jours, e se lanmou w ap pwojte. E si w ta gon, pou Leta ayisyen, di Leta ayisyen yon bagay pou sa w fin fè a la, epi pou zak ki te pase a tou. Si w gon yon mesaj pou Leta ayisyen, kisa l ap ye? Si m ta gon mesaj pou kiyès? Leta ayisyen. Ah, si m ta gon mesaj, kisa l t ap ye? E, bon, toujou rete pozitif, toujou konsa. Epi kèlkeswa sa w bezwen reyalize a, toujou kwè ke w ap reyalize l. Epi kontinye renmen moun. E sèl sa ki enpòtan, renmen moun, aprè sa tout rès yo, e pase ap pase. Wè, m te pale w de, petèt ou pa t byen tande, Leta, gouvènman peyi nou. Ah, ok. Leta, ok. Mesaj mwen pou Leta, jan m toujou konn ap di l la, se, e pran wòl granmoun ou. Toujou di sa, Leta, pran wòl granmoun ou, e nan tèt peyi a. Ok. Alright, e mèsi anpil frè m. Donk se te yon plezi pou n gen w nan show sa a. E tande, e nenpòt moun ki bezwen fè, e nenpòt moun ki bezwen yon foto, kòmsi ou ta renmen yo desine foto w, rele atis sa a ki se sou Facebook w ap jwenn li, w ap ekri Mec Black, Mec Black, e sou Facebook. Donk w ap jwenn sitwayen sa a. E si w ta renmen rantre an kontak ansanm avèk li epi w pa ka gen kontwòl li, ou mèt rele nou Don the Don Show, n ap mete w an kontak ansanm avèk atis la, paske li se yon moun ki toujou ap travay, e k ap desine moun, e k ap bay moun love, bay. Men anvan m ale, ban m poze w dènye kesyon sa, paske m te wè l sou paj ou. Gon bagay m te wè sou paj ou tou dènyèman, ou te di, ki, men kòman mesaj la te di? On moun ki ka, on moun, On moun ki konn kenbe penso pa ka fè moun mal, mezanmi, kontinye fè rezèvasyon nou. Sa sa te vle di? Èske dèfwa gen moun ki souzestime w pou, paske ou se on nèg ki dread? Di nou poukisa w te di sa? Anfèt, sa eslogan ki mal nèg k ap kenbe penso ka fè moun. Oh, ok, ok. Sa vle di, eslogan, sa vle di nan lide pou m toujou montre moun yo ke m la pou byen yo sèlman. Ok, ok. Nan lide ou la pou byen yo sèlman. Wi. Enben, frè m. Sa eslogan pa m. Sa eslogan pa w. Ou la pou byen yo sèlman. Enben. Ki mal nèg k ap kenbe penso ka fè moun? Ki mal on nèg k ap kenbe penso ka fè moun? K ap kenbe penso ka fè moun. Ok. Sa vle di m la, mwen, m la sèlman pou byen w, m pa gen anyen ki mal m ka fè w, m la pou byen w sèlman. Ou la pou byen w sèlman. Donk sa vle di, tande byen moun yo, men slogan atis la se ki mal on moun k ap kenbe penso ka fè moun? Enben, frè m, se t on plezi, menn. Donk, trè byento, m panse nou gen pou n pale, n ap kontinye pale an prive. E trè byento, nenpòt bagay ou bezwen pase nan show sa a, donk show a la pou ou. E nenpòt mesaj ou bezwen fè pase, nou la pou ou. E n ap rete an kontak. Donk, ou menm ki bezwen fè jès ansanm avèk atis la, ou te renmen sa l fè a, ou te renmen lè l fason yo te fè, alò atis la te fè foto jèn demwazèl sa ke bandi te touye a. E ou menm ki ta renmen bezwen foto pèsonèl konsa, li ka fè l pou ou. E ou menm tou ki te renmen jès sa atis la te fè a, ou ka fè on jès ansanm avè l. E donk, si ou bliye tout enfòmasyon sot bay la, ou ka rele nou nan Don the Don Show, ou ka ekri nou, epi n ap mete w. E pa kòmsi si w voye yon bagay ban mwen, m pral bay nou, se pa mwen pou voye kòb, ou di mwen si w bezwen fè yon jès avèk atis la, m pa di se pa mwen pou n pase, ni pa show a. On grenn bagay pou fè, si w bezwen fè yon jès ansanm avèk atis la, ekri m, mande m nimewo l, m ap voye nimewo l ba ou sou WhatsApp, epi li menm l ap di w egzakteman sou ki non pou fè ti transfè a, sou ki non pou ede l, e si w bezwen pale avè l tou, ou bezwen fè rezèvasyon foto, ou gon foto la ou ta renmen mete l nan gwo ankadreman, m ap just ba w nimewo a, epi l ap fè l pou ou. Ok, youn nan bagay anvan w ale, m ap bliye, m t ap bliye, men si w nenpòt moun nenpòt kote ou ka, si yon moun nan lòt peyi ki pa Ayiti, li mande w fè yon foto pou li, kòman w ap jere sa? Kòman w ap fè, kòman w ap fè e pran, kòman w ap fè kontak yo la pou moun nan jwenn foto a? Anfèt, m konn abitye travay konsa, moun nan jis fè transfè kòb la mwen, epi m travay pou li a sa m voye l pa DHL, li ban m adrès la, m voye l pa DHL. Ok, donk sa vle di, men nou tande, donk sa vle di, si ou menm ou Etazini, Kanada, Lafrans, Chili, Brezil, ou ta renmen atis la desine w nan yon foto, w ap just voye yon foto ba li, ou di men bon, pa menm sa ankò, ou pa bezwen voye foto a, donk sou Facebook, di l men ki egzakteman ki foto, epi w ap voye kòb la ba li, la w ap fè transfè a ba li, epi li menm pa DHL, l ap tounen foto a ba ou. E se sa l fè pou l viv. Donk ou gen anpil enterè nan kwè l, paske mesye sa a se yon moun ki renmen moun, k ap ede moun. Zanmi, mèsi anpil, se te yon plezi. M panse ke n ap pale yon lòt fwa.